Kijan w ye? Kòman w konpòte w? Èske w gon jan w abiye? Èske chasi a gon jan l ye? Wi. Moun yo kesyone anpil de sa paske yo di lè yo wè Shassy, yo te kwè yo ta pral wè Shassy menm jan avèk nan videyo yo, yo wè menm jan kòmsi jan w abiye, jan m abiye, fason m konpòte m, tou sa. Epi yo pa wè Shassy. Vrèman yo wè vizaj lan se Shassy, men kòmsi y ap tann yon bagay. Non, moun yo, tankou si m te gen yon film pou m te fè, nou pa t ap janm wè m avèk menm teni an, menm bagay yo, menm istwa lan, se pa sa ditou, paske lè m nan lari, mwen se Chasmay, lè m nan sou stage, lè m nan videyo, se yon lòt moun, se Shassy, la gon lòt bagay ki monte sou mwen, yon lòt espri, se pa movèz espri, se espri de Dye. M pa vle moun yo konprann nan, you know. Ou kwè nan Bondye? Wi, m kwè nan Bondye anpil, anpil, anpil. M trè kwayant. Kounye a, èske l te toujou konsa? Se kounye a gen Shassy, gen Chasmay an? Avan m pa t nan mizik, se te Chasmay. Kounye a mwen nan mizik, mwen separe l pou moun yo ka konprann. Lè m fè yon mizik, dèfwa se ka yon pwoblèm yon moun, se pa pwoblèm pa m. Se yon bagay ki enspire m. Wè, se kouri nou, n ap vin sou sa. Dèfwa tou, li ka se nenpòt lòt moun ki santi yon bagay ki di Shassy m vle se ou k pou chante sa, paske bagay sa se yon verite, li pase m, li ka yon atis, li ka nenpòt lòt moun, li ka yon bon pawolye tou, tou sa. M pa vle moun yo konfonn bagay yo, paske dèfwa yo, Shassy w ap chat, dat mwen pa chat mezanmi, depi 2005, 2006, mwen sonje, m pa chat, se pa menm Shassy m ap chat lan. Anpil fwa lè m di moun yo m grandi, yo di, oh, m pa wè sa, kòman w grandi an, bagay, moun yo pa konprann. Shassy grandi, nou pa ti katkat ki t ap chat ankò, kounye a Shassy nan, Shassy nan biznis. Bagay yo serye kounye a, ou konprann sa m vle di w. Ok. Pa egzanp, resaman, ou te fè yon pase nan Le Tablier, al manje, moun yo te kontan wè w. Lè sa a, se kiyès ki te lòt bò a? Se Chasmay oubyen Shassy? Lè sa a, se te Chasmay ki te vin bay Jil yon love nan Le Tablier pou ka fè fanatik mwen yo wè ke nou gon restoran, nou manje, nou pa manje nenpòt kote, paske se atis nou ye, gon jan pou nou ye, gon jan pou nou konpòte nou, paske nou gen moun ki vle pran foto ansanm avèk nou, ou konprann? M te byen kontan pase nan Le Tablier, se te yon bon ti restoran, bouyon an te bon, tout bagay yo bon nèt, paske m te mennen zanmi m. Moun yo te kontan wè m, yo wè se mwen, se Shassy, ou konprann sa m vle di la? Men, tankou m te gen yon zanmi lòt bò ki te di, Shassy, fè foto an Shassy non. Men lè sa se te Chasmay ki te la, se pa t Shassy. E men lè ou nan lari, kit se Shassy, kit se Chasmay, sa pa enterese moun yo, y ap just anvi fè foto avè w, pale avè w, gen fanatik ou. Lè konsa, ou pa di, ey, kanpe w la, se pa Shassy non la, se Chasmay oubyen vice versa. Non, m pa fè sa. Ou konprann? Paske diferans lan se mwen menm ki pote l pou moun yo. Moun yo pa vrèman wè l konsa vre. Ou konprann sa m vle di la? Tankou, m ap ba w yon egzanp. Wi, moun yo, m toujou pran foto pou fini avèk kesyon nan. M toujou pran foto antank atis, antank atis avèk moun yo. Mwen toujou dakò ansanm avè yo, men lè yo di, kòman m pa konprann, jodi an m wè w serye, m pa konprann jan w abiye konsa. M di, ebyen, sa se Chasmay, se pa Shassy. Paske m pa ka pral sòti, m pa ka pral nan Viza FM pou m mete m nenpòt jan, gon jan pou ye, gon kote w ap antre w ye. Tankou, m sonje m ta prale, m ta pral mande yon viza anbasad, epi m te abiye yon jan, nou te gen vès sou do, sa. Epi moun yo. Lè yo te ba w refi a yon lòt lè? Wi, kounye a moun yo lè y ap teke lòt, sa se Shassy, wi, sa se Shassy, wi. Ou kwè? Moun yo, ou kwè se Shassy? Yo wè m kanmenm, ou konprann sa vle di w, men yo wè Shassy sa yo konn wè nan televizyon an, se pa Shassy sa, ok? Te gen youn nan, m ka di konsil ayisyen, m pa vrèman konnen, epi ki te di, poukisa w te fè yon mizik ki di m pa bezwen viza, epi w vin chèche viza? M di, men, se yon mizik li ye, se pa vi m sèlman, se yon enspirasyon, se yon bagay ki enspire m. Vrèman, m te konn pran refi vre. Epi yo mete so a, yo ba w refi. E lè w vin la, ap sonje sa, m te ba w viza, men kounye a m ap renouvle l. Wi. Epi Jil renouvle viza mwen, kounye a m vwayaje jan m vle, m al kote m vle, lè m vle. Wi, m toujou ap takine w nan lajounen dede a, lè w di ou pati lè w vle. M di men m fin ba w viza, kounye a w ka pati lè w vle. Men may la kote l soti? Poukisa chas may? Kote may la? Sa k may la? Sa se yon non papa m te ban mwen. M kwè li te jwenn li nan yon liv, m pa sonje istwa la byen. Men li, se pa t chas may sèlman ki te la, te gen yon lòt bagay devan non an, epi li di m ap pran chas may la. Mwen menm lè m pral fè non d'atis mwen, epi m di ok, chas may oubyen di chasi, bon m pran chasi a nan chas may la. Chas may oubyen di mo chasi. Ok, e lè ou kole yo ansanm, e chasi epi may la, ki vin ba w chas may la, kòman l ekri kounye a? Chas may avèk chasi? Chas may, chas may, kòman l ekri? Pou byen di w Jil, yo rele m, yo te konn rele m Chasi. Lè m di yo, m te gen yon ex ki te konn rele m Chasi. Paske li pran l nan non Chasmay lan. Mwen, m deside m ekri Chasi a ansanm avèk yon S. Men Chasmay la ekri avèk C. Ou konnen se non atis mwen, m ka toujou, you know, m ka toujou chanje l jan m vle. Yeah, yeah, talè, talè. Sa vle di, Chasmay sa a, li ekri a C. C, H, Chasmay lan se C H A S M A I 2 L E. Ok, Chasmay. Ok, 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 ok. Chasi se H H S H S H A 2 S Y. Ok. E sa vle di nan sou paj ou sou rezo sosyal yo la, la Instagram, Twitter, sa ka rive yo pa wè Chasi a ki ekri a S H A 2 S Y. Bon, kòm ou mete Loveless dèyè l. E ou gen dwa menm jan, kòman yo rele ti dam sa ki rele tèt li Kanis kounye a la? Wi, Niska. Niska. Ou wè sa ka rive w al mete Chasmay nan plas Chasi Lovelace? Non, m pap fè sa. Paske m fè rechèch sou non an avan. M ta pral kreye yon website. Mwen wè te gen Chasi an deja. Men m mete, m ka met, m ta toujou mete Chasi 1. Se yon website li ye, m ka toujou chanje l jan m vle. Men li pa anpeche m vrèman paske pa gen yon lòt gran atis. Niska pwoblèm ni gen yon atis, yon gran atis an Frans ki se Niska. M te wè sa tou sou YouTube, m di, oh my God, Niska pral gen pwoblèm wi. Paske atis sa li gen anpil views sou YouTube. M te menm kwè se Niska, m di kote Niska jwenn tout views sa a? Kounye a lè m gade m wè se yon atis gason. E m di, vrèman vre, aprè kèlke ane, m wè li chanje. Sa vle di se pa li ki te vle chanje non an, men li te oblije. Li oblije paske atis lan genlè te la avan. M si li ba l pwoblèm paske gen bagay w ap fè sou entènèt lan epi yo di w non an egziste deja, gon moun ki pran l, ou oblije chanje l pou fè. Ou menm, ou pa t ko rankontre a tout pwoblèm sa yo, a bagay Chasi a? Wi, m te fè rechèch avan, epi m wè kèk bagay ki se Sasi, m pa vrèman wè Chasi an. Sa mache pou mwen, chans pou mwen. Epi m te gentan ale peye pou non an tou, m achte non an, epi pou moun pa gentan pran l. Talè, sa vle di kounye a la, Chasi a, antanke atis, ou anrejistre an Ayiti? Wi, m anrejistre non an an Ayiti. Paske anpil fwa, lè moun yo wè non an popilè, epi y ale, yo peye pou non an, epi yo fè w achte l byen chè. Ou menm ou pran bonè? M pran bonè. Tankou paj fan mwen, se achte m te achte l nan men yon moun, paske lè Chasi ap fè hit, fè hit, gon moun ki tou al kreye yon paj fan Chasi, epi anpil fanatik mwen follow, follow, follow. Ki pa gen anyen pou wè avè w. Non, m te gen yon paj pèsonèl, epi m ap di, ah, se pa mwen menm, se pa mwen, li pran foto pa m sou paj mwen, li san li pa konnen, m pa t menm konn moun nan. M te oblije achte l nan men l. Ok. Konbyen kòb ou te achte l? Se pa nesesè, m pa bezwen di. M pa vle yo konn biznis moun yo deyò. Ok, ok. E nan, se nan ministè komès? Wi, se la m te anrejistre. Sou ki non? Chasi. Chasi. Tou kou, tou senpleman. Wi. Ok. Sa vle di pa al monte mal sou chasi a, si w al chèche bagay la, e y ap kouri dèyè w, y ap di w bagay sa gen mèt deja. Wi. Ok, ok. Men aletranje, kòm m wè kounye a la, ou plis lòtbò, ou se rezidan Ameriken w ap viv lòt bò oubyen sa l ye? Non, m pa viv lòt bò a, men m vwayaje anpil, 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 anpil. M tout kote, m Brezil, m an Chin. M pa t konn Chin nan. M tout kote nèt, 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 nèt. Depi se kote m ka jwenn biz, m ka fè kòb, m la paske m toujou di moun yo m renmen fè kòb anpil, anpil, anpil paske tout sa m ap fè se kòb li ye. E lè ou al an Chin, m konnen ou t al Brezil, nou te pale de sa, e Brezil ou al jwe. M t al jwe Brezil. Men lè w al lòt bò a an Chin, se bagay biznis ou al regle? Wi, m t ale an Chin pou speaker, m t ale an Chin pou yon bann bagay, m t ale an Chin pou te fè tag pou biznis mwen, tout bagay konsa, bay yo pi Ki lè w t ale? Cheap. Ane 2018 lan, m ale nenpòt 5 fwa. Wi. Ah bon? Wi, 5 ou 6 fwa. E jan yo di m kote sa lwen, bagay sa yo? Wi, paske m te gen yon lòt pwojè ankò m t ap fè ansanm avèk. E pa reflechi, e pa lè w vin pale la. M t ap fè, wi, m te gen yon lòt pwojè m t ap fè ansanm avèk Herbie, epi li te gen jwèt timoun pou l te achte, nounous, tout bagay konsa. Epi nou ta ale gade, n achte, akoz de jan peyi a t ap ye a, nou toujou jan fè yon poze sou sa, men. Ok. Oh, bagay nou t ap pale. Wi, gen anpil bagay nou t al fè laba. Gen anpil bagay moun ka fè lòt bò a tou. M panse mache a ouvè. Ok, ok. Sa vle di la, m mèt rele w chase yon ti chinwaz, paske la. M pa yon ti chinwaz non, men m pa kwè m fè oblije di sa. Oh, m pa oblije di m pa ayisyen. Non, m mèt lage yo, m va pale. Se Ayiti m fèt. Papa m, I mean, papa papa m avèk Kiben, yo te fè pitit ansanm. Sa vle di de moun sa yo mikse. Papa m sot Kiba, epi li, papa papa m sot Kiba, li fè papa m la, isit. Ayiti? Yo mix, wi, li fè papa m Ayiti, men yo mix chinwa avèk kiben. Yo mix ansanm. M gon sè m, li sanble yon chinwa nèt. Zye l chire, li kout. Monchè, e kounya m ap anvi wè nan chase gen yon ti bagay. Men m pa chinwa non, e pa sa m ye. M pa di sa tou non, m pa di sa non. Paske chinwa yo konnen yo tout kote, y ap fè pitit, yo t al Kiba, yo fè pitit, epi si w tande siyati m, se Odera. Se Kiba yo sòti, siyati an sòti. Epi m se Chas Mike Odera. Odera, Ayiti yo di Odera. Sa vle di ou alafwa gon ti Kiba, yon ti Chin nan ou? Wi, m pran yon wotè a wi, m pran nan yo sèlman. Ok, e men se Ayiti ou fèt, se bon jan Ayisyen natif natal. Wi. Ou poko chanje paspò? Non. Ou pa gen lòt paspò? Non, Ayisyen, paspò Ayisyen. Ok, ok. Ou pa gen plan non, ou pa gen pwojè? Non, m poko gen pwojè a, m pa vrèman. Ok, ok. E mentnan, e biznis sa ou oblije fè yon poze sou li la akoz de sitiyasyon peyi a jodi a? Non, m toujou kontinye ansanm avèk biznis mwen. Peyi a pa bloke m pou sa, paske se cheve m vann, bagay konsa, m toujou ap fè biznis mwen, li toujou ap mache, menm lè li mache timidman, ou konnen. Gon lè bagay la cho, li monte. Wi, gon lè, tankou epòk kanaval, epòk desanm, medam yo mete anpil cheve, lè sa, lè gen yon pwogram, tankou pou vakans, nou vann anpil, anpil cheve. Lè lekòl, nou pa vrèman kèk moun ki pral, kèlke moun ki pral nan maryaj, yo gen dwa di, m pral fè yon aktivite la chase, m bezwen bèl cheve. E konsa bagay la mache. Men e valiz yo, ou pa vann ankò, ou kanpe sou. Valiz yo vrèman yo pa t pa m. Poutèt sa m pa te mete non m sou li. Paske se te yon moun ki wè m ap fè biznis lan, li di Chassi, m ap ba w valiz yo pou fè machin mwen, mwen m ap ka ba w pousantaj ladan l. Se pa te yon moun, se te yon moun ki fè biznis ansanm avèk mwen, se pa nenpòt moun. Men, m ke m just pran yo, vrèman yo mache, valiz yo te bèl, moun achte yo anpil anpil, nou prèske pa rete ankò, ki kèlke grenn kounye a ki rete. M panse avèk popilarite mwen, moun nan te wè m ka fè l mache pou li, epi nou frape, yo konnen depi gen kòb. E ou menm ou di l ou renmen kòb, w ap travay, fò w fè anpil kòb. Mwen renmen kòb, mwen renmen fè kòb mwen, mwen renmen se, mwen renmen moun ede m, men fò m travay tou, paske mwen renmen sa, mwen renmen. Ok. Sa vle di, à l'avenir, nenpòt ki lè, yon moun ka tande gwo biznis nan vil la, se Shassy ki dèyè l, Herby, ton mari ki dèyè yo? M pa di sa paske biznis sa se pa m li ye, se ide pa m li ye. Ou konprann sa m vle di w? M gen dwa jwenn yon moun ede m, li push mwen, epi m, men se kòb pa m ki kòmanse l. Se kòb mwen jwe, m sanble, epi m pouse biznis lan. Si gen yon moun ki vle envesti, wi, sa se yon lòt bagay. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di ou prè pou fè biznis sa a moun, pou gen aksyonè, patnè. A nenpòt moun ki vle, li ouvè. Men fò moun nan serye, fò. Wi, fòk moun nan serye. Nou jwenn de moun ki kòmanse, ou konnen gen moun, pa tout moun ki ka fè biznis. Lè moun yo ap achte kredi sitou, menm mwen menm, m jwenn moun a, gen de moun fè konfyans, m vann yo kredi, epi yo ale, yo pa peye, yo ka ènmi avè w, yon bann bagay, yo ènmi avè m, yo kache. Bagay la pa fasil menm frèt wi Jil, desann glas la, bouch mwen ap tranble. Yeah, mwen pa dakò, m pa nan fredi a tou non. Yeah. Ok, e ann rantre nan mizik kounye a la. E kòman sa te pase dènyè fwa ou te Brezil la? Li te pase trè trè byen. Ayisyen yo, ou konnen ti pwoblèm ki te genyen sèlman, se ke yo te anonse m twòp, m pa t janm vini, paske pwomotè yo, ou konnen jan pwomotè yo ye, m pa pral pale de yo mal, paske e pa tout nan yo ki serye, y ap mete afich, yo poko menm konkli avèk atis yo. Men pou bagay sa, m sonje yon premyè fwa, lè w te dwe ale a, peyi te bloke, bagay 6, Wi, m te fèt pou ale, finalman, yon bann pwoblèm te pase, franchman. Apre sa, finalman, lè m fin ale, epi te gen yon bann moun ki t ap tann mwen, depi èpòt lan, moun yo al kanpe èpòt la, oh, m kontan wè Shassy, m te byen kontan ansanm avèk yo. Ou popilè konsa, ou gen fanatik, tout fanatik sa yo lòt bò a. Wi, Ayisyen yo, koz ou konnen rezo sosyo yo, m kwè, wè, gen plis moun ki pa viv nan peyi Dayiti, ki plis konekte, antèn yo pi wo. Wi, se vre. Gon bagay ki pa pase la, ou pa konnen, ou neglije, epi moun lòt bò a se li k ap enfòme w. Paske yo menm se sa y ap veye, yo pa nan peyi an, yo sipoze, yo kenbe yo, you know. Enfòme. Wi, epi y ap veye, depi m lage yon mizik, Shassy, mwen tèl mizik, yo konn tout mizik mwen nèt, sa fè m sezi. Yeah. E Brezil, bon, La Chine ou ale, se bagay biznis ou a jere. Ki lòt kote ou ale ankò? Ou poko fè yon pase Chili? Non. Pa gen demann pou ou? Wi, wi, m gen demann. M te sipoze ale deja, wi, Jil. Se ke moun yo lè yo vin wè jan peyi a ye, tout moun ap lage kò yon lòt kote, bagay konsa, moun yo vin down. Epi, m panse y ap rekòmanse ankò, paske kounye a m gen nouvo videyo, m gen nouvo tout bagay. Enben, jisteman, ann rantre nan mizik tou nèf ou soti a la a, Male featuring Master Brain. E resamman la a, m t ap takinen w nan ti pale m t ap fè avèk ou, m rele w Arly, Arly, Arly Fanm. Chas Arly. Yeah, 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 paske la avè mwen, yeah. M sonje non an, wi. Chas Arly. Se yon fason pou m di w m wè w ap fè ti plenyen, chante, w konprann, se kòmsi se yon moun k ap soufri, moun ki swaf lanmou, e ou damou l, li pa pou ou, kounye a la w ale, ou pa nan jwe wòl segon, bagay sa yo. E avan m rive nan Male, avan sa, se te Laviwonndede, finalman, ou p ap dòmi, m t ap di talè a, w ap bouje, w ap travay. M panse lè ou soti nan damou yon moun ki pa pou ou e ki p ap janm pou ou, finalman se ale pou w ale. Ou oblije mache pòs ou, paske bagay yo pa pou ou, anyen pa pou ou. Chodyè prete pa bouyi pwa, moun nan ap vòlè. Wi, e ofon ou konnen moun nan p ap janm pou ou. Finalman, m oblije ale, m montre moun yo ke m te nan yon moun ki pa pou mwen. M pa konseye nou rete non, nou menm, ann ale medam, paske pa fòse san soti nan wòch, kon di moun yo di. Men dènyè fwa oubyen avan dènyè fwa ou te vin la a, m te pale de yon Shassy ki fè anpil pwogrè, dayè se sa k fè ou di albòm ou an l ap rele, l t ap rele Evolisyon. Lè y ap konpare Shassy kounye a la, Shassy lontan an, jan n te di l deja, ke w vle ke w pa vle, ou fè anpil pwogrè. E m sonje gen moun ki konn ap kouri dèyè w, sa tifi sa ap bay la. E men kounye a, sensèman, lè w ap konpare 2 Shassy sa yo, Shassy ki te fèk kòmanse a Shassy kounye a, ou trè alèz sou mizik yo, vwa, e jis lè w ap konpare e sa w fè kounye a, sa lontan yo, la vrèman ou nan tout sans ou nan biznis, ou sou sa? M oblije paske m oblije chache touche yon lòt piblik, ok. M oblije fè moun yo wè ke se travay m ap travay, se pa jwe m ap jwe. Paske lè w gen 5 an nan yon bagay, finalman ou pa ka jwe ansanm avèk sa ankò. Sa fè 5 an deja depi ou nan mizik, ou nan biznis mizik. Wi, m oblije montre moun yo ke Shassy ap travay seryezman. Epi, kòman m ta ka di sa, m travay vwa m, vokal lan, m travay li. Pa bliye, lè ou ting ting yon bagay vrèman, toutan ou la, ou la, ou la, w ap jwenn rezilta. Ou konprann sa m vle di w? Se pa just mòde lage epi yon moun di, ah, ou pa bon, ou kouri. Anpil fwa, sa rive, ou gen dwa ap travay, travay, epi yon moun fè yon move kòmantè sou ou, epi ou di, ah, moun sa dekouraje m, vrèman m p ap kapab ankò. M panse si nou tout Ayisyen te ka konsa, lè n ap fè yon bagay, pa okipe sa moun ap di, depi nou konnen travay la ka pozitif, nou kwè nan sa n ap. Gen kritik ki ba w fòs, ki bouste w, ki. Gen kritik tou ki bouste w. Depi w kapab, ou santi w gen kapasite an, se fè afè w, pa koute sa moun ap di w ki mal yo, k ap dekouraje w. Sa vle di Shassy 2019 la la a, se pa fwi aza, se travay ou travay, se pa rete ou rete konsa epi bagay yo vini. Non, se pa maji, se just, se pa maji, se pa yon chans li ye. M panse, sa m ta ka di se te yon chans, se te Mapchat, paske se yon bagay mwen te lage, m potko travay vwa m, m potko konn vrèman sa k mizik. M te toujou ap ekri depi m te piti vrèman, men kòmsi m potko gen moun serye k ap travay avè m, k ap di Shassy, men kijan pou w ale sou beat la, men kijan, ah mizik sa ka bon vre l ka hit men ann fè yon ti travay vokal la ban m wè avan aprè kijan bagay yo ka ye ou konprann sa m vle di w lan aprè sa mizik lan tou gòl epi m di ah finalman aprè kòmantè yo mwen li anpil mwen aprann anpil de bon kòmantè gen moun ki fè kòmantè li pa dekouraje w li pa di w kite sa w ap fè a li di w gen moun franchman m ap di l sensèman ki konn di Shassy al travay vokal ou gen moun ki te di m sa. E se pa paske yo rayi w se M pa kwè moun sa rayi paske li pa di Shassy kite biznis sa sa pa se lè yon moun di w oh m sot fè 3 minit m gaspiye nan vi m poukisa w pa fè yon lòt bagay ak kòb sa poukisa w pa fè kado kòb sa. Lè yon moun di w bagay konsa, di vrèman ou wè moun nan wè li pa konn sa l ap di an vre. Li pa ba w yon konsèy kòmsi l ta ka ankouraje w. Men lè yon moun di w, Shassy ou konn sa k pase, al travay vokal ou tande. Paske moun nan wè ou ka fè yon bagay ki bon, si w travay li la. M di bon m tande moun sa pito, ban m al eseye travay vokal la. M peye, m peye, m redi, m travay vokal la. Men gen moun ou p ap janm bon pou yo non. Wi, men w ap deja wè moun sa se moun ki gen nyans li ye, moun sa yo ou pa swiv yo vrèman, ou pa okipe yo. Gen de moun ou okipe, gen de moun ou pa menm pèdi tan w. Toutafè, toutafè. Mentnan, si n ap pran 3 dènyè mizik ou soti yo, Laviwonndede, e M damou li pa pou mwen, bon, m pa mete yo nan lòd, M ale, e. San wont, m ap fè w sonje kèk. Non, m te vle pran 3 dènye yo. 3 dènye yo, ok. E se vre ke M ale a pa soti twò lontan, men si w ap konpare 3 sa yo, kiyès ou wè ki rive sou moun yo, ki plis mache, ki fè kè w plis kontan? Ki konnen plis siksè, si w vle? Sensèman, yo tout, tout mizik yo e pitit mwen yo ye, konsa m di, m pa ka renmen youn pase lòt. Men, sensèman, m ka wè kote, ou ka wè kote yon timoun, tout timoun pa menm, ou konprann sa m vle di, ou ka wè kote yon timoun ka, sa yon timoun ka fè, kisa l pa ka. M ta ka di M ale a, paske se pa ke lòt mizik. E pa paske l fèk soti, e pa paske. E pa paske l fèk soti, e pa paske bagay. Lòt mizik yo, mwen te mete yo tankou pou fè moun yo wè travay la fèt. Ou konprann sa m vle di, se konsa m te gade l. M di m ap fè de twa mizik kòmsi pou pou m pran pwa m, pou m montre moun yo gen pwa. Apre sa, m panse m ale an, li touche yon lòt piblik. M pa t janm nan konpa, epi sa se premye konpa m, se li moun yo dakò avèk, yo aksepte. Se jan m. Gon bagay ou te vle pwouve la. Sa vle di se pa ti bagay love, bagay slow ou ka chante sèlman. Wi, paske mwen, mwen se yon atis ki varye. M montre moun yo ke se sa m te vle, se sa m te toujou renmen. M te toujou vle yon atis kòmsi pa yon atis monotòn, ou ta ka di chante. Malgre depi m chante moun yo te toujou wè se Shassy, se sa m te vle, Bondye fè m reyalize rèv mwen, li kite m jan m te vle ye an, se konsa m vle l ye. Sa vle di M ale a se yon gwo tès ou pase ou reyisi la? Wi. Ok, ok, ok. E jiska prezan feedback yo kòman sa ye? Jiska prezan feedback yo bon. Si n ale sou YouTube, YouTube se kote moun pa care. Paske pèsòn pa konn moun. Si gon kritik moun nan just fè l. Facebook m ka di ou ka wè foto moun yo, ou ka bagay, ou ka antre nan pèsonal, ou ka ekri moun nan back tout bagay. Depi w wè ou lage yon mizik sou YouTube, yon atis k ap tande m toujou met sa nan tèt ou. Depi w wè se sou YouTube ou ye, ou kab jwenn a nenpòt kòmantè k ap fè w kriye, k ap fè w nenpòt bagay. Ou fin abitye w. Wi, mwen m fin abitye, m konn bagay yo, m aprann de yo. Okontrè, men kounye a w bay konsèy. Wè. Depi w lage yon mizik sou YouTube, ou wè ou jwenn anpil kòmantè ki bon, ou mèt konnen travay la bon. Mwen menm, si w gade sou M ale a, m pa ka di mwen gen yon kòmantè. Sèlman kòmantè mwen te li, m wè ki pa, m pa di ki pa bon non. Kòmsi ki yon ti jan, li pa menm, m pa menm ka di yon ti jan negatif. Paske li pa vrèman, pa gen sa ditou ditou. Yon moun ki tèlman renmen mizik la ki di konsa, poukisa mizik la kout konsa? Men mizik la nan longè l sipoze ye. Epi gen yon moun ki reponn li, li di okontrè mizik la li nan longè l sipoze ye. Sa vle di mizik la tèlman bon ou vle retande l ankò. Ok? M ka toujou di nou ale sou YouTube, al nan chanèl mwen an, subscribe. Vrèman, m bezwen subscribers. Se, m bezwen nou abòne paj mwen an, moun ki genyen nan fransè. Tou di sa la. Ale sou YouTube, paske m fèk ouvè paj lan, m gentan prèske 700 000 views pou mizik lan. Se paj pèsonèl mwen, m ap mande nou ti sèvis lan, se sèlman sa m ap mande nou. Lè nou fin gade l, toujou klik sou abòne w. Ok? L ap fè m byen anpil, anpil, anpil. Paske m te kòmanse, m ap di nou mèsi tout moun ki deja abòne yo, paske m te kòmanse a 900, kounye a m gen 10 000. Oh, w ap vini la, eple l pou yo, se Shassy. Li just Shassy. Depi w tape sou YouTube, ou tape Shassy Mali, l ap tou monte. E li menm ki gen plis view, epi l ap tou monte, w ap wè l Shassy Mali, oubyen tape Shassy featuring Master Brain, epi l ap monte. E donk, tanzantan la w ap gate moun yo a yon mizik nèf. E apre M ale a la, gen bagay k ap vini trè byento? Wi, paske m konnen, jodi a m ap di w Jil, m p ap bay manti, mwen si e sèten n ap gen yon albòm, n ap gen yon albòm de variété, du compas au rabòday. Ap gen anpil bèl videyo, bèl kolabo, pi bèl kolabo toujou. Ap gen bèl bagay, m pa vle moun yo panse ke Shassy pa nan rabòday ankò, ap kite rabòday lan. Nou konnen deja mwen se yon anbasadris pou rabòday la, m toujou ap batay. Mwen kòmsi yon anbasadris vrèman pou rabòday la, m toujou ap batay, goumen. Malgre sa Tony Mix, malgre sa Tony Mix te di sou ou, menm Kassoumi, bagay sa yo. Ou te okouran sa Tony Mix te di a? Oh wi, m okouran depi avan mizik Tony Mix lan te lage, moun te gentan voye l ban mwen, yo di Shassy, kisa k pase w konsa, kisa w gen avèk Tony Mix? Paske yo konnen m fè mizik avèk Tony Mix, m mete Tony Mix sou anpil hit. M gen 2 hit mwen te gen Tony Mix te sou yo, se te M ap chat la, l te nan videyo a, epi San Wont lan, ke moun yo te wè m yon lòt jan. Lè sa Tony Mix potko konsa non, lè M ap chat la. Non, Tony Mix potko Tony Mix. Tony Mix te gen non an, men l potko Tony Mix vrèman. Epi yo di, y ap mande m, kisa w gen? Ou fache? Sa w gen a Tony Mix? Bagay konsa. M di, oh, okontrè, m pa gen anyen avèk Tony Mix. Mwen menm a Tony Mix pa gen pwoblèm ditou. M di, sa m te fache sèlman, m te di Tony Mix, poukisa w ap fè yon bagay, ou zanmi m, nou byen sou WhatsApp, tout bagay, nou fè mizik ansanm, epi ou pa just ekri m ou di m men sa mwen m ap ba w yon ide, kisa w fèt pou fè, kisa w fèt. Paske si w ap ekri sou yon zanmi w, ou sipoze di yon bagay pozitif de zanmi an, ou pa ka di yon bagay negatif k ap kraze zanmi an. Paske mwen menm si m te bezwen kraze w, m pa t ap lage w sou yon mizik mwen konnen ki hit deja, ou konprann sa m vle di la? Epi Tony Mix, li te di eskize, bagay konsa, men li di, se Roody ki te di l kite Shassy, li ta pral retire Shassy. Ou di Roodboy? Ou di Roodboy ki di l kite Shassy. E m di, m twouve sa te yon ti jan stupid paske li pa, li, Tony Mix podyab kounye a li ta anvi retire sa, li pa ka retire l. Li soti l soti nèt. Li soti l nèt, men m konnen sa fè l mal, li regrèt kanmenm paske li montre m ke li poste mizik sa m fèk lage a, li fè, li fè yon bann sa, menm li konnen ke sa l te fè a pa bon. Sa vle di nou te pale. Non sèlman l pa, sa l te fè a se yon bagay ki negatif, ki te ka kraze m.